Sa k pou ta deside Balon dò a se Lig dè Chanpyon avèk 5 chanpyona majè yo. Nou la? Lig dè Chanpyon an, Liverpool elimine. Donk Salah out. M pa kwè Premier League lan pral bay Salah meyè Balon dò lan. Kounye a pwoblèm Raphinha poze, fanatik Brezil yo, depi yè swa wi m te gen pou m di nou sa. Raphinha ap fè gòl yo, ou pa ka di avèk otorite se Raphinha ki meyè jwè Barcelone. Gen deba, m pa konn si w konprann non. Li fè gòl yo, m pa gen pwoblèm. Men nan elaborasyon jwèt lan, pa gen Raphinha ditou. Se 2 nèg. Se Lamine Yamal ki jwe yon sipèb match jodi an avèk ti nonm nan Pedri. Ou pa ka chita lakay ou pou di bon, li pa inanim, kòmsi tout moun pa wè avèk zye yo ke se Raphinha ki meyè jwè Barcelone. Sa vle di ke pou Balon dò, minimòm fò w meyè jwè youn nan ekip w ap jwe ladann nan. Minimòm. Fò w meyè jwè swa klèb swa seleksyon. E jodi a la, ou pa ka di avèk otorite ke Raphinha se meyè jwè Barcelone. Mwen renmen sa m panse, pa rapò avèk gòl l ap fè yo. Men, Lamine Yamal ap jwe sou yon lòt planèt. Misye fè yon gòl jodi an. Gòl sa a, li gen anpil klas ladan l. Premyèman, misye, jan m t ap di pou Vinicius lan, misye kreye gòl lan. Pa t gen gòl sou aksyon ditou. Misye chèche yon angle de tir, sa fè youn. Epi, misye choute balon an, sa w ta di se a men l li voye boul la. M pa konn si n wè sa, mesye. Misye konn sa l fè a, misye plase boul lan. Mesye, nou te konn jwe foutbòl lè n te piti. Pafwa w konn choute kote l ale, l ale, men w choute boul lan. Misye li menm, misye vize yon kote epi l lage boul lan la. Misye fè chout la avèk anpil klas, anpil sanfwa, avèk anpil entèlijans. Pòtyè a detire dèyè boul lan, podyab pòtyè a toubin, misye pa t ka jwenn balon. Misye, disetan pou disetan misye, m pa wè nèg ki fò ke misye. M ap pale de Lamine Yamal. Alò, Messi hors compétition. A 17 ans, non. E Messi potko, Messi potko lan nivo sa a 17 ans. Tande byen wi sa m ap di a. M konnen nou. M pa di Lamine Yamal pi fò ke Messi non. 17 ans, sa di ke jwen 2004, Messi pa t nan nivo sa a. Jwen 2004. Ok. Men, m pa kwè misye ap depase Messi. M byen di wi, m pa kwè. Bon, sa reste à prouver. E, men, 17 an pou 17 an, depi m ap gad foutbòl, mesye, m poko janm wè yon jwè nan nivo sa. Misye gen anpil matirite, e misye genyen anpil sanfwa. Kounye a gon bagay, malerezman, Flick p ap tande emisyon an. Se Flick avèk antrenè Espay lan ki pou ta rann mwen sèvis sa. M bezwen wè misye nan mitan bann nan. Retire misye sou lèl lan, banm misye nan aks. Paske misye gon vista tèt chaje. Misye pa pè lè yo double makaj sou li. Kounye a la, banm misye nan mitan bann nan, dèyè do Lewandowski, banm Raphinha a dwat, m pa konn kiyès n ap banm a goch, epi pou m wè kisa k ap pase. Pou mwen, misye ap kreye plis okazyon danjrez si misye nan aks la. Misye gen vista pou l jwe nan aks. M ta renmen wè Lamine Yamal nan aks la. Misye fè yon gòl ekstraòdinè. Pou mwen, se meyè gòl Lig dè Chanpyon. M pa kwè gen yon gòl sezon sa ki pi bèl ke gòl misye fè jodi a. Misye fè yon gòl ekstraòdinè, misye fè yon pas desiziv pou Raphinha mete boul lan nan kan an. Epi jan m t ap di nan retransmisyon an, gen yon gòl ki fèt jodi an ke Barcelone fè. Anpil moun kritike arbit lan, men m konprann arbit lan. Sa k rive sou gòl lan, se ke Barcelone fè gòl sa yo anpil, gòl atak rapid. Balon rekipere epi rapidman li pa menm kite w repliye. Se sa k fè misye pa tradisyonèl. Barcelone Guardiola a, lè l pran boul lan, li mèt fè 3 zan a boul lan, li pa gen pwoblèm ke w al fè bak. Barcelone Guardiola pa t gen kontratak. Men Barcelone misye a, li gen yon kontratak avèk yon atak rapid terib. Misye monte avèk.